Haitian lives matter! Haitian lives matter! Haitian lives matter! Plizyè aktivis, pastè, lidè kominotè, avoka te jwenn arestasyon yo nan men lapolis nan Brooklyn, New York, paske yo t ap manifeste pou yo mande administrasyon Biden nan, gouvènman Prezidan Biden, pou l sispann depòte frè ak sè yo k ap janbe fwontyè Texas-Mexique lan. Rezon ke yo te fè arestasyon an, se paske nou te fè sa yo rele an anglè civil disobedience. Nou fè yon dezobeyisans sivil pou nou te kapab mete yon limyè sur nos frères et nos sœurs ki nan Texas, ke y ap depòte, pou kesyon de Title 42 a ki ba yo pèmisyon pou kapab depòte les Haïtiens. Paske nou te bezwen di Amerika ke sa y ap fè, ap depòte tout Ayisyen, san yo pa ba yo what you call due process. Se yon bagay ki wrong, e nou t ap fight, nou t ap fight sa, nou t ap goumen pou sa. So nou te mande yo, nou te mande yo jistis, nou te mande yo equity, nou te mande yo due process. Paske depi w vin isit, depi pye w antre nan Etazini Damerik, ou sipoze gen due process. Yo pa sipoze pran ou san w pa menm pale ak ankenn moun, yo just voye w ale. We blocked the Brooklyn Bridge. Nou kanpe, nou bloke pon Brooklyn nan, 6 aktivis, pami lèkèl mwen menm, pou nou mande azil politik kounye a la a, pou migran ayisyen sa yo ki te anba pon an nan vil Texas oubyen kèlkeswa kote yo ye Ozetazini Damerik. Nou mande Prezidan Biden pou li akòde azil politik kounye a la a bay tout imigran sa yo. Gade kisa yap fè nou poukisa? Paske se nwa nou ye. Wi, yo te arete avèk Reverend Kevin McCall, Jackson Rockenster, Pastor Reverend Sam Nicolas, avèk Haiti Blues. Se te nou 6. Se 6 pami moun ki t ap manifeste yo, pastè, avoka, lidè kominotè, aktivis, ki gen pou yo parèt devan jij yo le 15 oktòb pwochen. Y ap mande kominote a pou yo ta sipòte yo. E yo di nou ke si nou pa vin nan kòt la le 15 oktòb, ke nou sijè a fè 15 jou an prizon. Vini avèk nou, ba nou sipò. Montre ke e pa nou menm sèlman k ap kanpe, k ap batay pou Ayisyen. Nou gen pou nou ale devan jij. Mwen swete anpil moun kanpe avèk nou 15 oktòb tou, paske sa k pase, nou vle yo konprann nou pa pou kont nou. Si pou kòz sa, nou oblije fè 15 jou nan prizon e pou nou kapab mete yon limyè pou nos frères et nos sœurs haïtiennes e k ap sibi sa y ap sibi a anba pon an nan Texas, n ap fè li. N ap fè li, n ap fè li e n ap fè li. Plizyè moun ap mande tèt yo, èske vrèman dezobeyisans sivil sa ap ede kòz migran yo k ap eseye janbe ilegalman fwontyè Texas-Mexique lan? Depi lakou Brooklyn, New York, Valerio Saint-Louis pou Lavwadlamerik. Bann enbesil yo di nou antre nap fè kaka nan mouda nou. Oh yo ouvè pò lòt bò a. Oh gade sa nèg yo fè yo ouvè pò lòt bò a. Depi avan yo ta ouvè. Rale ponyèt nou pou n ka fè l retounen l. Jounalis. Plastik yo mete nou dòmi avèk timoun yo nan yon siman. Menm manje yo pa ba nou. Ok, donk, ou gen konbyen timoun k avè w la? M a 3 timoun, men tifi a devan m avèk mari m. Nan ki peyi ou te soti? M soti Chili, m fè 6 an Chili, m gen rezidans. Depi kilè ou kite Ayiti? M kite Ayiti depi 2015. Kòman ou rele? Kòm m rele Angie Bolidor. Timoun sa yo se Ayisyen yo ye? Wi, Chili m fèt yo, Chilyen yo ye. Chilyen yo ye? Wi. Yo pa pale kreyòl? Yo pale kreyòl. Men kounye a la, kòman ou pral viv jiska ou vini nan peyi a? E yo menm ki ka konnen, e yo menm ki siyen depòtasyon, premye minis di konsa li pare pou l resevwa nou. M a 3 timoun, kote m pral fout bagay? Manman m gen nou 3 pitit nou yo tou le 3 yo depòte. Moun ki bò w ye? Nan ki pwovens ou soti? Mwen fanm Leyogàn mwen ye. Ou konte retounen Chili ou di mwen sa w rete nan peyi a? Kòman m pa tounen? Nan peyi sa m nan viv viv a pitit mwen an? Menm kòb balèn m pa gen. Chili wè jan m ye la, mwen fèmen yon kay pou m viv avèk mari m. Nou peye bil chak mwa. M pa viv nan fènwa mwen menm depi lè m soti kite Ayiti mwen menm. Pou m kite Chili pou m antre bò Kolonbi, li koute m 3000 dola san konte kòb peso Chili. Lè m rive Panama m resevwa 1500 dola ameriken pou m fè yon pakou. Si m ta pou esplike, fòk se telefòn mwen pou m ta rale, pou m ta moute tout foto transfè yo m resevwa. Pou tèlman lè nou depanse lajan. Gen kote w rive, se pakèt kòb pou yo pran pou yo sot nan yon lòt vil al nan yon lòt vil wi. Ou fè 7 jou anba raje avèk timoun, falèz agoch adwat, e pa lavi miyò non w ap chache?